Ok, yo, m te konn ale vit, ale slow. Kounya men m la toujou. Pou moun ki te panse mouri, se te papa, men m la toujou. Ok, rèd so, men lwa toujou. Pale de Wendy, atis prefere m, Wendy yo la toujou. Ok, yap, m tounen ankò. Pandan w te di m bouch, m se je so mwen tounen ankò. Ok, kèk so, mwen kimen ankò. Mwen te aloka so Leyogàn frè, mwen tounen ankò. Check, ok, yo, so pa janm retire bab ou, fò m toujou granmoun kanmenm. Enhen, sa k pa so la, enben se rap granmoun kanmenm. Yo, e freestyle poze 100. Men fò m di w grangou pi rèd. E depi lè Jovenel mouri an, men fò m di w grangou pi rèd. Yo, check, yo, yo. M sèten m ap viv nan mond, bon, m chaje patizan. Depi lè Jovenel mouri, nou pa ka al Matisan. Bon, e lè l te la, l te toujou konsa. Mwen l te toujou fann sa. W ap pale de grangou, lè Jovenel te la, l te toujou konsa. Wè baz Leyogàn toujou fre, sa l vle di frè n pa ka manke. Gade Etazini, pil moun yo ki la Ayiti, yo pa ka antre. Ok, m ap di w sa, negro l pa ka donte. Si chwal la te sovaj, a chwal sa frè l p ap ka donte. Yo, li parèt sou beat, so bay gwo en anpil. Matisan ka bay pwoblèm, men fò m di w Izo bay pwoblèm anpil. So li bloke Matisan, fò wè m pa gen patizan. E nèg k ap pote flow, mwen menm l ap bay pwoblèm depi a 10 an. A 10 an. Pouse, sa leta frè, se pa Izo byen pale ou pa wè frè, sa leta frè, ok. Di m non, nan eta frè, se leta k fè bandi, ou pa wè kisa frè leta fè. M te gen kè kontan lontan, bon, men m ap tris kounya. On bandi nan on peyi, so men l atis kounya. Monte sou rezo sosyo, ap fè trap, bon, pa janm gen sa. Izo ap fè mizik, oh, pa janm gen trap. E freestyle k ap fèt, enben kounya m pa konn zo misye. Enhen, m konn tèt, m konn je, so men m pa konn zo misye. Yo, e rap k ap fèt, so e m pa konn zo misye. Anvan yon grenn bandi pèdi, nou pèdi 300 polisye. Ok, yo, pa gen pwoblèm non. Ok, m pral di w sa se yon pwoblèm nan. M pral esplike w, eksite w fè lan pwoblèm nan. Lè yon polisye mouri se bagay serye, pa pwoblèm nan. Lè w fin ale gen moun k ap pale dèyè w. Anvan yen w antre nan jaden yo rele bare dèyè w. Bon peyi an pa fin bon, e bon nou nan grangou. Y ap di nou gen dirijan, epi tou nou nan grangou. Enhen, e m al nan lanmè. E konsa ti pwason al pran yon bagay moun byen rapid y ap di w met sa la ti gason. So yo pa bezwen konn mizè w, so yo pa bezwen konn tizè w. E kòm so nèg k al jwe foutbòl, so men yo pa bezwen konn tizè w. Ok, yo, m pa vle nan batay, so m vin la pou e inyon mwen mande. Sa pi mal la lè yo kidnape yon moun se milyon yo mande, sa k fè mal. Ok, m pa konn kijan m ap reponn sa, Bondye ou se sèl moun panse ki ka defann sa. Ok, ou pran l yo di w lage l la ti gason, m nan peyi m pa gen kòb m pa gen fanm nan mastibasyon. Bon, kèt bon kote sa prale, on peyi fin depafini m mande kote sa prale. Enhen e konsa m freestyle, enhen e m pa lo met sou li, y ap fin pran 300 milyon epi y ap ta yo met sou li. E sa ki manke m nan, rap menn sa ki danje m nan, e lè m pran vin fann sa epi m ap touye sa ki danje m nan. Yo, e polisye k ap mouri, bandi menm frè k ap nouri, y ap fin pran kòb la yo ta yo, aprè sa ou menm w ap mouri, so m pa konnen.